Lapolis, jodi lendi 10 fevriye 2025 lan, nou egzakteman nan depatman Sidès, pli presizeman nan komin Marigo, seksyon kominal Savann de Bra, katye Peredo, Ositris, sa te ka parèt an plen venteyinyèm syèk, nou egzakteman nan EKAOM ki se École Chrétienne Alpha et Omega de Marigot. Se yon lekòl gratis ki gen nan tèt li kòm fondatè evèk Tata Frankel. Ann al swiv ansanm dewoulman devosyon lekòl sa a byen bonè maten an. Chak reprezantan EKAOM ki la, lekòl EKAOM ki vle di, m pa konn non an non. EKAOM timoun, sa EKAOM vle di? Letènèl Alfa e Omega. Lekòl kretyèn Alfa e Omega. Lekòl kretyèn Alfa e Lomega renmen e se ke m kwè nou lè fondatè, mwen Evèk Tata Frankel, de konsè avèk madam e mesye e pwofesè direktè ki ap mennen lekòl la, renmen lekòl la e renmen nou e renmen Ayiti e pou n kapab avanse. Nou. Edikasyon ki te gen lontan se pa li menm ki gen kounya, mwen Evèk Tata Frankel m ap batay pou lekòl gratis la, di Evèk Tata Frankel. Di ke edikasyon ki gen lontan se pa li ki gen kounya, men mwen menm Evèk Tata Frankel ki ap travay pou chanjman, k ap travay pou vwè edikasyon an retounen anndan peyi a, k ap travay pou chak e olye genyen moun se zam, se manchèt ki nan men yo, men pito s on kaye, pito s on liv, pito s on kreyon ki nan men yo. Pito s on kaye, pito s on plim, pito s on kreyon ki nan men yo. Pa gen ban, pa gen chèz, kloti an twal, twati a pa fin kouvri, sa se karakteristik ekòl EKAOM ki se Ekòl Kretyèn Alpha et Omega de Marigot. Men sa pa anpeche Evèk Tata Frankel ap sansiblize timoun yo nan devosyon matinal la. Mwen di ke pa ka genyen enjenyè, ou pa ka enjenyè si w pa konn li, ou pa ka doktè si w pa konn li, ou pa ka enfimyè si w pa konn li, ou pa ka enjenyè si w pa konn li, ou pa ka yon kontab si w pa konn li. Si w pa konn li, ou pa ka fè anyen. Se pou sela nou menm nou pran tout reskonsablite nou avèk yon ekip ki dispoze, disponib e pou fè travay sa. Kisa travay sa vle di? Lekòl se avni w. Ok? Lekòl se avni w. E pi gwo byen yon paran ka kite pou timoun, se konn li, se konn ekri. Pi gwo byen, se konn li, se konn ekri. Lè n ap gade ansanm de lidè kounye a yo, lidè yo pa wè fòk nou manje, lidè pa wè fòk nou bwè, lidè pa wè fòk nou manje, fòk nou bwè, fòk timoun al lekòl, fòk timoun yo konn li, fòk timoun yo konn ekri. Yo plis lidè kounye a yo, yo plis pouse, yo mete pèp ayisyen an nan yon kondisyon pou yo pa ka viv, pou timoun yo pa ka al lekòl, kounye a paran pa gen kòb pou peye le pwofesè, timoun pa ka al lekòl, nou pa ka manje, nou pa ka bwè, nou gen pwoblèm, ki vle di pwoblèm anvayi nou sou tout fòm. Men nou menm, EKAOM, mwen menm, Evèk Tata Frankel, reskonsab platfòm Ayiti Leve Kanpe, Lijou, e fondatè lekòl EKAOM, lekòl kretyèn Alpha et l'Omega, nou vin di, nou remèsye chak paran tou ki aksepte voye timoun yo vin la, e nou remèsye chak pwofesè yo ki aksepte vin travay la malgre yo pa touche yon lekòl. Evèk Tata Frankel mete tout li menm, tout sa li posede, avwa li, savwa li, pouvwa li, pou li pèmèt chak grenn timoun ki nan depatman Sidès, pli presizeman nan komin Marigo, arive jwi privilèj sa ki se lekòl gratis li mete nan komin Marigo. Ann al tande Evèk Tata Frankel. Gratis, yon lekòl gratis, ke vle di, si moun pa, si paran yo pa voye, si yon paran pa voye pitit li lekòl, se pa mwen menm. E pa mwen menm paske mwen kreye tou lè kondisyon pou timoun yo sispann kenbe zam. sispann al pran pitit san papa, men olye yo pran timoun san papa, olye pou yo gen yon revòlvè nan men yo, gari nan men yo, pito ke yo gon metye. Se chak jou Bondye mete plis pase yon senkantèn timoun vin resevwa pen de lenstriksyon nan lekòl ECAOM ki se Ekòl Kretyèn Alfa e Omega. Timoun sa yo soti nan tranp 3 a 6 an, pi fò nan yo pa gen paran, se bon pwochen k ap plonje men ba yo. Ann al gade konbyen nan timoun sa yo ki pa gen valiz, ki pa gen kaye e ki pa gen kreyon. Konbyen moun la, kiyès moun la ki pa gen liv la? Pa gen liv. Ki vle di, pa gen, ou gen la, legliz, lekòl la pa gen liv. Kiyès moun la ki pa gen valiz la? Èske nou ta renmen pou n ta jwenn yon èd pou n ta jwenn valiz? Wi! Èske nou ta renmen yon èd pou n ta jwenn liv? Wi! Èske nou ta renmen yon èd pou n ta jwenn kreyon? Wi! Enben, si n ta renmen yon èd kounye a ke, konbyen tan nou genyen, nou genyen ansanm de pwofesè la, nou genyen madam nan la ki la, epi m pral tande yo, ki nouvèl de demand yo ta fè avèk moun ki pral tonbe sou videyo sa, avèk moun tou ki ta renmen akonpanye nou. Mèsi pwofesè, kòm m konnen ou se youn ki reskonsab pa bò isi a, timoun yo di yo pa gen liv, timoun yo di yo pa gen kaye, timoun yo di yo pa gen anyen. Ou menm si w ta fè yon demand, m wè lekòl la pa fin kouvri, m wè lekòl la pa bare. Konbyen moun ki ta renmen fini lekòl? Konbyen moun ki renmen lekòl la? Timoun sa yo te kontan paske yo te ale lekòl, malgre lè yo rive lakay yo, yo pa konnen sa y ap jwenn. Ann gade ansanm avèk kontantman timoun yo fyè paske yo lekòl. Yo kontan paske y ap aprann, yo kontan paske yo jwenn yon kote pou y al aprann konnen bagay yo pa t konnen. Ann swiv ansanm pou n wè kòman timoun yo te kontan pandan yo lekòl la. Konbyen moun la ki ta renmen fini lekòl la? Nou tout ta renmen fini lekòl la? Èske nou renmen lekòl la? Èske nou renmen lekòl la? Èske nou renmen lekòl la? Si nou renmen lekòl la, aplodi souple, aplodi, aplodi. Mèsi. Men, kiyès moun la ka di mwen kòman lekòl la rele? Men moun k ap pale avè w la, èske w ka, m pa konn non m non, kòman m rele mwen menm? Pastè? Pastè Frankel, ok, bravo. Mwen remèsye e m ap di nou kenbe la timoun. E timoun jodi, granmoun demen. Lè nou pral lakay nou, pa goumen nan lari a. Piga nou goumen. Men lè nou pral lakay nou tou, pa pran anyen nan men pèsòn moun. Kenenpòt moun ki ta ban nou sirèt, ki ta ban nou bonbon, ki ta ban nou manje, menm lè nou grangou, di granmoun nou pa dakò, di direktè nou pa dakò, e pou nou manje nan men moun. Jodi a. Evèk Tata Frankel tou pwofite lanse yon demand ak tout moun ki ta vle ede l, sipòte l ak timoun sa yo nan yon fason ou yon lòt, paske pifò nan timoun yo pa gen paran ki pou voye je sou yo, alevwa pou ede yo fè devwa ak etidye. Pou responsab fondatè, direktè fondatè lekòl ECAOM, ki se lekòl kretyèn Alpha et l'Oméga, ki chita nan Jakmèl, depatman Sidès, komin Marigo, seksyon Savann Debwa, katye Peredo, ki gen lekòl sa a, n ap tande pwofesè a ki pral ban nou pwoblèm ki genyen nan anviwònman. Ou mèt vin jwenn mwen, ann fon ti pale pwoblèm timoun yo. Ou di ke timoun yo pa gen paran, ann ale. Wi, alò, jan n ap gade la, timoun yo gen anpil ladan yo ki pa gen paran. Anpil ladan yo pa gen paran. Se avèk moun ke yo rete. Avèk moun yo rete. E dèfwa, menm si yo vin lekòl la, e grangou yo vini. Grangou yo vini. Yo vini grangou, men kòm etan yo renmen lekòl, nou menm tou, n ap sipòte yo pou nou kapab, pandan ke n ap fè rechèch, ke pou nou konnen Bondye li menm kapab yon fòs pou nou. Si w ta fè yon demann, si w ta vle fè yon demann pou timoun yo, kèl demann? M wè poko fin kouvri, lekòl la pa fin kouvri, pa gen ban, nou pa kouvri, e se si nou wè nou gen an. E demann yo, kèl demann yo ta dwe ye? Kèl, ki demann ou ta vle fè? Demann yo, se pwoblèm, nou gen pwoblèm lokal. Lokal. Nou gen pwoblèm lokal, e kondisyon yo pa ankò reyini. Poko reyini pou timoun yo. Se sa nou ta renmen. Se sa fè nou te pale de ankadreman, an palan de ankadreman, tout sa ki nesesè yo, nan ankadreman, nou kapab jwenn tout ladan. E chak moun ki pral tonbe sou videyo sa a, ansanm de timoun ak pa gen paran, nou menm nou pran yo mete yo lekòl. Nou pran yo mete yo lekòl. Nou kwè pou mete lekòl, pou yo konn li, pou yo konn ekri. E lekòl sa a, se lekòl klasik, lekòl klasik, e ki pral ladann tou pral gen lekòl pwofesyonèl. Ebyen nou fè yon demann a chak moun ki renmen timoun, a chak moun ki renmen sosyal, ki kapab ede nou nan kòl, ka ede nou nan liv, nan kaye, kòm fason ka ede nou an. Si ta gen yon moun ki pral tonbe sou videyo sa a, ki ta vle ede nou avèk lekòl la, nimewo telefòn mwen se 34 81 34 81 13 44, 34 81 13 44, 37 09 90 74, 37 09 90 74. Alò se m kwè si w renmen timoun yo, si ou menm pitit pa ou, e si w ka peye lekòl pitit pa ou. Gen timoun se nan twou ego, gen timoun se nan akinasyon yo ye, gen se timoun sa yo ki te konn nan lari a, se yo ki vin tounen bandi kounye a la. Ebyen nou menm rèv pa nou, se retire timoun sa yo nan lari, ebyen fè yo konn li, fè yo konn ekri. Ebyen n ap mande a chak moun ki nan sektè kote w ye a, ebyen nou fè yon demann avè w pou w kapab ede nou. Fason w ka ede nou, ede nou, ekri nou nan 34 81 13 44. Konsa Bondye ki anwo nan syèl la kapab beni w. Mèsi bokou, mèsi bokou. Aplodi, aplodi. Ok, orevwa timoun. Se te jounalis Dominique Vladimir depi Pòtoprens, Ayiti pou Ice News e Radio Télé Awa. Kay frè Pyè. Depi lendepandans.